Avant mes premiers mots, tu me connaissais déjà. Oui, tu es si bon envers moi. Tu soufflais sur moi avant que je respire. Oui, tu es si tendre envers moi. Oh, l'immensité, l'infinité de l'amour fou de Dieu. Oh, il a tout quitté. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. E pou mwen, se yon gran plezi m kapab avèk ou nan lè sa. E m kontan salye chak moun k ap koute ministè dentèsesyon. E chak moun ki branche avèk nou nan lè sa. E ke ap koute ribrik la. Alò, nou la chak jou, de lendi o vandredi, e le samdi, nou pataje temwanyaj ansanm avèk ou, yon fason pou kapab konnen ki travay ministè entèsesyon ap fè nan tan. Nou beni non Bondye pou yon responsablite parèy, èt yon entèsesè, se pa yon mens afè. Alò nou dakò l, piske Bondye rele nou nan foli nou pou le sèvis de Dye, nou dakò tout sa l mete devan nou. E sa fè lapot Pòl pral di bò kote l, L'évangile est pour moi une obligation. Malè a mwa si j'annonce pas l'évangile. Ebyen, nan menm okazyon sa, ebyen mwen vini yon entèsesè, e mwen bay tout mwen menm, tout tan m, pou m kapab akonpanye pitit gason, pitit fi Bondye yo sou latè, e tout sa k an nesesite, ki an difikilte, depi yo rele, se toujou nòmal pou nou kapab reponn yo. Menm jan gon jèn fi, yon jèn dam, donk manman l t ap temwanye pou li samdi a, ebyen, ki fè yon erez akouchman, ebyen, li fè nou konnen mari li nan prizon, e ke li akouche dèyè do mari l, mari l ki ta dwe sipòte l, mari a nan prizon. M deja bay garanti, Senyè ap libere mari a pou li. E m kwè l, e avan lontan w ap tande temwanyaj sa, anndan ministè entèsesyon, ebyen mari a ap gen libète a la glwa de Dye, pou l kapab vin pran swen madanm ni, pran swen timoun li gen avèk dam nan. Alò se pou sa wi nou la, se pou sa n ap travay, se pou sa nou rele pou nou kapab akonpanye ou menm k ap tande nou atravè WhatsApp, kèkfwa atravè YouTube e Facebook. Alò nou la, jisteman pou nou kapab akonpanye ou, ede ou. Avan tou, nou prale enkline nou, nou prale lapriyè, piske li klè pou li di anyen pa bon lè l pa la, e san li, tout travay ven. Donk, m pa ka fè anyen mwen menm sèl. E m pa ka fè vanta pou sa ke Kris ap fè nan mwen. Donk, se li menm ki merite glwa, adorasyon e louwanj. Enkline w nan lapriyè. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu invisible, immortel, incomparable, le lion de la tribu de Juda, agneau immolé, notre Sauveur en Jésus-Christ. Nan lè sa nou beni non w, nou egzalte w, nou ba w glwa pou sa w ye, pou sa w fè pou nou. Mèsi anpil paske w pèmèt aske nou kapab dòmi, nou leve, e deja ou fè nou wè 27 fevriye 2023, deja se yon gras, nou kapab kriye Ebenezè, puisqu'ici l'Éternel nous a secourus. Mèsi anpil pou pakou ale vini nou yo, ou pwoteje nou. Nou di mèsi pou sa. E kounye a nou mande w tanpri, ou va beni oditwa la, ou va beni mwen sèvitè w. E deja ou konnen nou pa fòme ase. Nou mande w tanpri yon pawòl vital konsa, pou kapab ankouraje e sila yo ki pèdi nan konviksyon yo, pou kapab konsidere se kretyen yo ye, pou yo aji avèk konviksyon malgre jan sa ta ye, pou yo pa pèdi lafwa, men pou yo avanse. Seyè, ede nou, akonpanye nou. Se pri kè nou devan w, Pè, nou pa priye an kalite moun ki bon, ki diy, ki kapab. Viv pawòl sa yo, par les mérites de Jésus-Christ, à lui seul, Soit l'honneur, la gloire, la puissance, tous les siècles des siècles. Amen. L'amour fou de Dieu. Oh, oh, oh. De l'amour fou de Dieu. Byeneme frè e sè, nou kontan retwouve w nan lè sa pou n kapab prezante w ministè dentèsesyon e san pli tade, n ap mande w kapab ouvri Bib ou avèk nou. Nou pral li pou w nan Danyèl, chapit 3. Nou pral li vèsè 8 e n ap kanpe nan vèsè 12. Danyèl, chapit 3, vèsè 8, e n ap kanpe nan 12èm vèsè a. Lè sa a, gen kèk moun lavil Babilòn ki pwofite al denonse Jwif yo. Yo di wa Nebikadneza konsa: Se pou wa a viv pou toutan, mon wa! Ou fè pibliye yon lòd ki mande pou tout moun mete ajenou pou adore estati lò a, lè y a tande twonpèt ak tout lòt enstriman mizik yo ap jwe. Si yon moun pa mete ajenou pou adore estati a, se pou yo lage l tou vivan nan gwo twou tou limen an. Enben, gen twa Jwif ou te mete responsab pwovens Babilòn nan, se Chadrak, Mechak ak Abednego. Mesye sa yo pa okipe lòd ou bay la, mon wa. Yo pa adore Bondye ou a, yo pa mete ajenou devan estati ou te fè a. Ke Bondye nan gras li kapab beni pawòl sa yo pou edifikasyon nanm mwen menm avèk ou. Byeneme frè e sè, chè entènot a Plezant, nou kontan retwouve w jodi a. E nou beni non Bondye pou gras ke l fè nou jiska prezan. Ebyen, nou ap respire, se yon gras. Nou beni non Bondye pou sa. Nou bay Bondye glwa paske l pèmèt nou ankò vivan. E ke nou di Bondye mèsi. Donk, yè ankò nou te deplase, nou te ale nan yon legliz sè, e kote nou te vizite yon manm ministè entèsesyon, e ke li gen yon asanble. Donk, nou te pase ba li yon vizit. Ebyen, pran imaj yo, pataje avèk ou, e answit preche lapawòl. Ebyen, sa te fè nou anpil plèzi. E ke nou kontan pou nou rejwenn nou jodi a, pou nou kontinye travay la. E nou di Bondye mèsi paske m pa resevwa okenn movèz nouvèl de ou menm, e sa fè m plèzi e m kontan pou nou kontinye travay, pou nou kontinye milite. Malgre fatig, malgre difikilte, malgre jan sa ye, nou vle avanse, nou vle met bout nan sèvis nou. Sa se motivasyon m, a wi, mwen vle genyen oubyen gade konviksyon m nan sèvis Bondye a. Alò, nou te li pou ou nan Danyèl, Daniel chapitre 3, vèsè 8, e nou te fini nan vèsè 13. E pandan yon bon ti tan, nou kanpe sou mo sa ki se konviksyon. Alò, se yon kalite toutafè enpòtant antanke kretyen, antanke sèvitè, sèvant de Dye, nou dwe genyen patou ayè, kote nou ye, kote nou twouve nou. Alò, gen anpil nan nou, pandan nou ap byen fonksyone, tout bagay ap mache, nou pa gen pwoblèm. Men kou yon bagay rive, yon difikilte prezante, ebyen nou bliye kilès nou ye. Ebyen, souvan nou chanje ide, yon moman nou chanje konpòteman, nou chanje nan reyaksyon nou. Men nou vle aprann nou, jiska prezan, gen de fèblerès, e gen de moun k ap kreye deklarasyon sa a, levanjil ou lanmò. M pa konnen èske tout moun k ap tande m la, k ap fè kri sa a, levanjil ou lanmò. Se vre, te kapab kenbe, men koz a sousi lavi, vi avèk sa w ap andire, se yon patwon, se yon zanmi, se yon pwòch k ap ede w, men gen kèk obligasyon ke l fè w, gen kèk enjonksyon ke l ba w, ou pa ka refize l, ou pa ka ekate de sa ke l di w la, ou oblije aksepte l. Men la a, nou vle fè w wè e kèk byeneme e ki devanse nou e kite pou nou yon egzanp klè e franch e pou ke nou kapab kopye si toutfwa nou vle rete nan konviksyon. Alò, nou te montre w kat mesye ki sòti nan peyi Jida, ki rann yo an Babilòn. Alò, depi okòmansman, nou wè mesye sa yo te vle kenbe lafwa yo nan Bondye. Depi nan manje, depi nan diven kay wa, yo te refize. Depi la, nou te wè mesye sa yo te aji avèk konviksyon. E donk, sa te kapab koze lanmò yo, men yo te dakò l, depi se pou Bondye, yo dakò l. Konbyen fwa ou menm k ap gade m, k ap tande m la a, ou di, depi se pou Bondye, m dakò l? Men sa ta dwe yon desizyon, yon motivasyon pou mwen menm avèk ou, pou n di, depi se pou Bondye, m dakò l. Sa ka rive, m pa dakò l pou manman, m pa dakò l pou papa, m pa dakò l pou frè, m pa dakò l pou madanm, m pa dakò l pou mari, en, m pa dakò l pou pèsòn, men depi se pou Bondye, m dakò l. Èske w ka di pawòl sa a? En? Nenpòt sa k rive, m ap kontan, m ap chante nan solèy, nan fènwa. Alò, èt kretyen, ou bezwen genyen konviksyon, ou bezwen aji avèk konviksyon. Nou wè mesye yo te refize manje manje wa a, yo te refize bwè diven wa a pou yo pa t gate relasyon yo avèk Bondye, pou yo pa t gate alyans yo ak Bondye. Yo te dakò manje legim ase. Sa ka rive, pandan w wè madam entèl ap byen viv, ap byen mennen, ebyen ou menm ou ta renmen fè parèy. Men lè w mande l esplikasyon, ki sa l te fè? Men li esplike w, men ki move zafè l fè pou l rive la. Ebyen pou w kapab sou menm pye degalite ansanm avèk li, ebyen ou lage nan konviksyon w. Sa w te di Bondye yo, ou ekate de yo. E poutan w te chante Jezi, mwen te pwomèt pou m swiv ou jouk lafen. E ou te di mwen p ap pè sa k ap rive m. Ou te gentan fè deklarasyon sa a. Men ou rive yon kote, ou pa ka kenbe l. Ou pa kenbe mo w. Ou bliye angajman w. Ou bliye mo w. Ou bliye pwomès ou te fè Bondye. Ebyen, m vle di w, ou menm k ap tande m, k ap gade m la, kenbe mo w. Sonje sa w te di. Sonje lè ke pastè a t ap priye sou tèt ou a, sa w te di. Sonje lè w t ap rantre nan lèzo di batèm, sa w te di. Sonje lè w t ap marye a, sa w te di. Hein? Sonje lè yo t ap konsakre w pou te mete w pastè a, pou te mete w dyak legliz la, pou te mete w dyakonès la, pou te mete w nan yon pozisyon nan travay la. Sonje pwomès ou te fè Senyè a. Sonje repons ou te bay pastè a. Jodi a, ki kote w ye avèk desizyon sa a? Èske w toujou gade konviksyon w oubyen èske ou abandone lafwa? Mwen pa konnen, men m gen sou kè m pou m te di w sa yo. La nou wè ke wa Nebikadneza te mete yon estati kanpe e ke li te bay lòd pou tout nasyon, tout ras, tout moun ki pale tout kalite lang sou latè, depi yo tande twonpèt la kònen, donk se pou yo mete ajenou devan estati ke l te fè a. Men la, selon pasaj ki devan nou la a, nou wè gen twa mesye. Alò nou ka di, men poukisa e twa kot Danyèl? Men, ofon, lè nou pral konprann, donk, Danyèl pa t dwe ale nan founèz adant lan, se te la fosse aux lions. Se pa paske Danyèl te dakò, se pa paske Danyèl te aksepte. Men non, donk la a, yo vin fè remak, se twa mesye. Men, pa bliye, Danyèl te rantre nan konpwomi avèk twa lòt mesye sa yo. Okontrè, se Danyèl ki te enkilpe desizyon sa nan tèt lòt mesye yo, e l te konvenk mesye yo pou ke yo te kapab pran desizyon pou yo pa manje manje wa, pou yo pa bwè diven wa. Men, pa kwè ke Danyèl te mete ajenou. M te vle fè remak sa pou ou, pou pa panse ke Danyèl te mete ajenou devan estati a. Men selon sa pasaj la esplike la, men lè sa a, te gen kèk moun nan lavil Babilòn ki te pwofite al denonse Jwif yo. Yo t ap di wa Nebikadneza konsa, Se pou wa viv pou toutan. Alò, se te yon deklarasyon e ke li wa pa la wa fò di l sa. Men poutan, wa pase, pase l ap pase. Men kanmenm, tout ou pa di l sa, se kòmsi ke ou pa t ko ka pale. Se menm jan Gen kèk otorite, lè w rive devan yo, fò w retire chapo, fò w salye yo. Wi, fò w salye yo. E se sa k ta pral fè Aman mouri. Poukisa? Paske Madoche pa t retire chapo, pa t met jenou tè pou l te salye l. Li se antanke premye minis, antanke yon chèf enpòtan. Donk, fòk Madoche te dakò, jisteman flechi jenou. Men, davwa Madoche konnen se sèvitè de Dye ke l ye. Se kretyen l ye, gen kote l pa ka mete jenou l, gen kote l pa ka prezante. M pa konnen ou menm, kisa k fè w flechi jenou w, kisa k fè w desann, m pa konnen. Alò w ka pale la a, a wi, ou fè deklarasyon an, men yon de fèy dola, yon travay, yon zanmi, yon mari, yon madanm, yon pozisyon pou w kapab rete ladan l, gen bagay yo mande w fè, ou dakò fè l. Se kòmsi ou fè Bondye wont. Wi, ou fè Bondye wont, paske ou te pwomèt pou swiv li jis lafen. Ou te pwomèt pou sèvi l jis lafen. Poukisa jodi a? Ebyen, ou rive nan yon nivo byen pwòp ak Bondye. Ou rive lwen avè l, men ou rive yon kote, ou vle kase tèt retounen. Ou manke nan konviksyon w. Ou manke nan mo ou te di Bondye. Men la, nou pral wè nan vèsè 10 la, li di, Mon wa, ou fè pibliye yon lòd ki mande pou tout moun met ajenou pou adore estati lò a, lè y ap tande twonpèt ak tout lòt enstriman mizik yo ap jwe. A wi, gen bagay yo ka prezante w, gen bagay yo ka mete devan w. Menm jan yè nan mesaj ke m t ap preche nan legliz la kote m te ye, E m te di yo, Soyez transformés, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Sa vle di, byeneme frè e sè, ou pa ka yon fòmalis. Sa vle di, nan yon zòn kote w rive, menm jan m te di l nan yon adaj kreyòl ki di, ebyen, lè w rive yon kote, ou wè tout moun kanpe sou yon sèl pye, ou menm ou dwe kanpe sou yon sèl pye. Men gen kote w rive, gen bagay yo prezante w, men ou wè l pral gen pwoblèm avèk vi kretyèn nou. Li pral kanpe kous kretyèn nou. Li pral anpeche w kontinye sèvi Bondye. Se pou w refize l. Se pou w di non, m p ap ka kontinye l jan l ye a, paske m se kretyen. A wi, kèkfwa ou kache pèsonalite kretyen an, ou kache li yon fason pou w kapab byen viv, pou w kapab byen mennen. Paske Jezi pral di pi devan, yon moun ki wont temwanye pou mwen, m se Kris la, m se Pitit Bondye a, ki wont pale pou mwen, mwen menm tou lè m va vini nan glwa m, m a wont pran moun sa pou moun pa m. Se sa k fè ke, byeneme frè e sè, pa wont di ou se kretyen. Menm ke sa ta koz ou mouri, menm si sa ta koz ou pa ka manje, ou pa ka bwè, men toujou sonje se kretyen ou ye. Men la, wè, mesye yo, ann swiv byen nan vèsè 11 lan. Li di, si yon moun pa mete ajenou pou adore estati a, pou yo lage l tou vivan nan yon gwo fou tou limen. E sa m ap di la, e pa bagay mesye yo pa t konnen non. Bagay la te bay sou gwo spikè tout moun t ap tande wi, a wot vwa wi. Bagay la te di tout moun tande l wi. E mesaj la pase de bouch an bouch wi. Te gen piblikasyon ki bay. Alò, yo pale de piblikasyon wi. Tout moun nan peyi Babilòn te okouran de desizyon wa te pran an. Men poukisa mesye sa yo pa t dakò aksepte desann? Etandone mesye yo se ansanm de zotorite, se yo ki te responsab pwovens nan peyi Babilòn, yo t ap travay akonpanye wa Nebikadneza. Ni pou m di w, nan travay la, ou kapab s on asosye, wi, ou kapab gon pòs, men wi, ou okipe, men pa bliye, ou se kretyen. Gen bagay patwon ap di, gen bagay responsab, ebyen, peyi a ap di. Donk, depi w wè ke li kapab antrave kous evanjelik la, se pou di non, m pa dakò l. A wi, se pou di w pa dakò l. Menm ke yo ta revoke w, menm ke yo ta touye w, nenpòt sa yo ta di a, se pou di non, m pa dakò l. Paske sa, li gen pwoblèm avèk mwen, ak moun mwen ye a. Sa, li pa nan sans mwen, li pa mache avè m. Ya, pa gen pwoblèm pou di sa. Men, kèkfwa, ou pa ka kenbe. Gen yo avanse pou di, enben, gen twa Jwif ou te mete responsab pwovens Babilòn nan. Se Sadrak, Mechak, Abednego. Mesye sa yo pa okipe lòd ou te bay a lanmò a. Li nòmal, wi, pou di, bon, ebyen, nan lwa k pase a, menm ke ta genyen kèk kòlèg de travay t al fè patwon konnen, nan prensip ke yo bay yo, ou pa aplike l. Men, sou pretèks ki ka menm enève responsab la, ki ka menm espilse w. Ou pa bezwen pè non pou sa. Paske nan Sòm 27, vèsè 10, li di, manman n, papa n kapab abandone n, men Bondye ap toujou pou nou. El te di, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Se yon travay yo revoke w. Hein? Se yon degoutn ou te konn fè, ou pa fè l ankò. Men sa k pi enpòtan ou genyen, ki se lavi etènèl. Ou ta pral di, pase pou m ta wa nan yon gran peyi, pou peche ta fè m soufri. Mwen pito gen Jezi pase tout bagay. M pito gen Jezi pase renome. M pito gen Jezi pase vanite. M pito gen Jezi pase yon bèl kay, pase yon viza, pase yon rezidans, pase yon mari, pase yon madanm. M pito gen Jezi pase yon ran elve, yon pozisyon elve. M pito gen Jezi. Èske ou rantre nan konpwomi sa a pou di m pito gen Jezi? Donk nou wè, mesye yo se vre, yo te responsab, ebyen, pwovens Babilòn. Men, gen bagay wa te di, men lè y ap analize l nan refleksyon yo, kòm dèzòm avize, kòm dèzòm pridan, ebyen, yo di non, m ka pran tout bagay, men sa m p ap pran. Konbyen fwa ou aji de la sòt? Ou di, mwen dakò wi a tout sa w di, men sa a, li pa ladan l, m p ap pran sa a. Vomye ou pran revòlvè a nan men m. Vomye, ebyen, ou pran kat travay la nan men m. Vomye ou pran ekipman ou te ban mwen yo nan men m. Vomye ou dechaje m de pòs mwen. Men, pa konnen ou ka wetire m nan Bondye. Paske m deja marye ansanm avè l. M deja fè yon sèl avè l. Alò, pou m byen di, gen yon melanj omojèn ke w fè avèk Bondye. Men, kisa k ka separe n de lanmou Kris la? Lè w pral li nan Women, chapit 8, vèsè 35 an. Kisa ki kapab separe n de l'amour de Dieu? E poutan, anpil bagay separe nou. Men lè anpil bagay separe nou, m pa pral di sa se yon melanj omojèn, men m ap di pito se yon melanj etewojèn. Alò, lè w pran yon dlo, met sik ladan l, èske w ka retire sik la nan dlo a? Non! Men lè m pran yon diri, m mete pwa ladan l, m ka triye pwa nan diri a. Sa se yon melanj etewojèn. E si w aji de la sòt, ebyen, melanj ke w te fè ak Dye a, se te yon melanj etewojèn, li pa t yon melanj omojèn. Byeneme frè e sè, alò, mesye di, non, m dakò tout bagay, men sa a, nou p ap pran li. La, yo di, yo pa t adore Bondye w la, yo pa t met ajenou devan estati lò w te fè a. Wi, yo te dakò tout bagay, men kanta flechi jenou an, yo pa t dakò l. Kanta desann ajenou devan estati wa Nebikadneza a, yo pa t pran ni. Men, byeneme frè e sè, m pa konnen kisa yo prezante w deja. E lè w analize l, lè w gade l, ou wè ke si ou aksepte l, ebyen, ou p ap kapab genyen Bondye ankò kòm zanmi. Paske l pral di, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Ebyen, li di, si w genyen lanmou pou mond lan, ebyen, lanmou Kris la pa nan ou. E li pral pi lwen pou l di konsa, sa sa ta sèvi yon moun si l ta gen lemonn antye, li pèdi nanm ni? Alò, pou fè yon zanmi plezi, yon patwon travay plezi, jis yon pòs ke w okipe plezi, ou oblije aksepte tout bagay. Men konnen byen ou se kretyen. Gen bagay ou dwe aksepte, gen bagay ou pa dwe aksepte. Wè, m vrèman ensiste sou sa, mwen vrèman peze sou sa, se yon fason pou m di nou, Jezi ap retounen. L ap vin chèche tout moun ki dakò temwen pou li, tout kote yo ye. Paske li di lè Sentespri a va desann sou nou, nou va resevwa yon pwisans, nou va sèvi m temwen nan Jerizalèm, nan Samari, nan Jide, jis nan dènye bout latè. M ka konprann, gen nan moun m ap pale avèk la a ki pa nan peyi a la, ki pa nan zòn natal ou, ki pa nan peyi ou. E ou chanje nasyonalite, ou chanje andwa, ou ka menm chanje non ou. Men pa bliye, pa chanje Bondye. Paske gen kote w ap rive, Bondye w te jete a, ou pral bezwen l, ou p ap ka jwenn li. Se sa k fè m di w, pa kite anyen wetire prezans Bondye nan ou. Paske nou pral wè mesye yo te dakò manje legim ase pou yo kapab rete nan relasyon yo ak Bondye. Ebyen, m ta ankouraje w menm, fè de la menm manyè. Alò, dakò soufri, paske yo ta pral chante, pase m pèdi w m pito soufri, pito volonte ou fèt nan vi m, pito se Bondye ki aji nan ou. Alò, pou travay sa ou kite Bondye a, gon lè y ap revoke w ladan l. Gon lè w ap pa ka travay ankò. Men kisa w pral fè lè sa a? Men si sa k Bondye te rete, li t ap toujou la pou ou. Li t ap toujou met moun sou wout ou. Sa t ap pi bon pou ou menm, byeneme frè e sè. M espere ou menm k ap tande m la, an nou aji avèk konviksyon, an nou konsidere, enben se sèlman devan Bondye pou nou flechi jenou, paske nou pa dwe met ajenou ni devan lòm, ni desann stanp figi levanjil nou devan tout moun. Donk, li pral di malè a moun ki met konfyans yo nan moun parèy yo. Jeremi 17, vèsè 5. Bondye di l rayi moun k ap desann devan moun parèy li. Se kretyen w ye. Gen latèt wout, konsidere ou se kretyen, ann aji antanke kretyen. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu invisible, immortel, incomparable, le lion de la tribu de Juda, agneau immolé, notre Sauveur en Jésus-Christ. Nan lè sa a, Pè, nou kontan pou nou kapab rantre nan sent prezans ou, pou nou kapab lapriyè, pou nou kapab medite pawòl ou avèk sila yo e ki sou bòd ministè lentèsesyon, e k ap koute nou patou e ayè, e ki se de kretyen. Gen ladan yo tou ki gen dwa pa menm ko aksepte ou, men pou jan ke nou pale, petèt kapab vini, vin met lafwa yo nan ou, pou jisteman kapab rete nan konviksyon yo. Seyè, nou konnen gen anpil moun ki te kòmanse byen pwòp nan wout la, ki t ap mache byen pwòp avèk ou, menm jan avèk mesye sa a, Samson, men wi, ki t ap mache byen pwòp avè w, e li te gen onksyon nan li, pwisans ki te nan li, e te konn fè gwo koze avèk yon zo machwa yon cheval, li touye anviwon 1000 moun, e ke li te gen yon pwisans sinatirèl, e donk, kan yo te wè l kòm yon Sipèman, yon te gen anpil pwisans. Ebyen, nou pral konprann, nan mach li avè w, l al fè yon chwa ki ò de prezans ou. E se si ou te rejte chwa a, men li te pèsiste, e donk li te pran li kanmenm. E sa a te vin mete li nan yon separasyon avè w. Nou pral wè e kòman yo pral pete de je nan tèt li, yo pral arete li, yo pral fè l tounen joujou. O, nou konprann kòman lavi li te fini trè mal. Men m konnen gen anpil sèvitè, anpil sèvant, men wi, ki t ap sèvi w. Men wi, prezans ou t ap move nan yo. Sizyèm sans lan te aktive nan vi yo. Men gon kote yo rantre, gon kote yo pile, depi lò ou anlve lespri w anndan yo. Lè nou pral sonje, pandan mesye yo te sòti byen lwen, men pou te vin wè Jezi ki fèt, men davwa yo rantre kay wa Ewòd, ebyen, etwal ki t ap dirije yo a, etwal ki t ap kondui yo a, ebyen, disparèt devan yo. Yo pa wè l ankò. Sa vin ede n konprann. Gen de kote nou rantre, gen de kote nou met men nou, enben prezans ou pa ale avèk nou. E dèfwa nou atriste lespri w. E ou te di nou pa dwe atriste Sentespri ki nan nou an. E dèfwa nou rann Sentespri ap kriye, e paske nou pa kenbe mo nou, nou pa kenbe angajman nou, nou pa pran desizyon ke nou te pran an, nou pa kenbe l pou lontan. Men nan lè sa, Pè, ou va ede nou pou nou kapab gade la konviksyon, e malgre jan sa ye, malgre lè konjonkti, lè sitiyasyon ki ta prezante devan nou, pou nou chante pawòl sa a, jusqu'au bout je vais te suivre, dans les bons, les mauvais jours, à toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. Menm jan mesye sa yo te tande piblikasyon an, mesye sa yo te gen pozisyon, enben yo te okipe, men gen bagay wa te prezante yo, yo te santi li pa bon pou yo. Yo te dakò, jisteman, pran tout lòt bagay, men sa ki te mete yo an dezakò avè w la, yo te fè yon chwa, yo te fè yon chwa, enben, pami, enben, donk, ou menm, avèk wa, avèk pozisyon okipe, menm ki yo te konnen pral mouri, yo te dakò fè kri sa a, levanjil ou lanmò. Seyè, ede chak byeneme frè e sè k ap koute m la, pou kapab fè kri sa a, pou kapab deklare levanjil ou lanmò. Men nan lè sa a, nou pwofite menm okazyon an pou kapab remèt devan w sila yo ki malad, sou kabann lopital, sila yo ki bezwen touche, sila yo ki gen bezwen prezans ou, sila yo ki bezwen fòs ou, sila yo ki lage sèl pou kont yo, sila yo ki ozabwa, e sila yo ki pèdi travay. Seyè, m mande w tanpri, ou va ede yo, jisteman, men malgre jan sa ye, pou pa kanpe nan wout la, pou gen latèt wout, piske ou te chante benediksyon Abraram nan se pou mwen, mwen anwo m pa anba, mwen se tèt m pa janm ke. Alò nou se ti wa, paske nou se pitit wa, se vre, nou kapab pa nan zòn nou, nou dwa pa lakay nou, gen de difikilte ke n ap konnen, men nou konnen, donk, nou se pèleren pasaje isiba, piske nou gen yon kay k ap prepare pou nou anwo a, e talè konsa, nou gen pou n al fè wout nou, talè konsa, nou gen pou n vòltije, men Seyè, nan lè sa a, ou va beni chak byeneme frè e sè, chak moun k ap tande nou nan lè sa a, e chak moun ki bezwen touche nan lè sa a, chak moun ki bezwen akonpayman nan lè sa a, e sa yo ki vrèman pa rezide nan peyi kote yo ye. Seyè, m konnen ou kapab ede e pèp ayisyen an, e kote nou konnen n ap travèse yon enpas trè difisil, e kote nou se yon wont devan tout nasyon sou latè, malgre gen plizyè lòt peyi ki gen gang ladan li, gen tout lòt bagay ladan l, gen ka de kriminalite, men yo wè Ayiti a nan yon lòt sans. Paske se vre, paske se premye peyi, donk, nan Repiblik Nwa, men jis ki libere, dezyèm peyi nan kontinan Amerik la ki libere. Se pa la non nou ta ye toujou, men malerezman, avèk dirijan nou yo, e donk ki pa konprann reyalite a, e jisteman ki wè pòch yo, ki pa wè mas la, ki pa wè, ebyen, avantaj tout moun ki wè avantaj pèsonèl yo, men ki mennen nou la. Men Seyè, m konnen se ou menm kapab delivre nou, si ou kapab ede nou sòti nan sa nou ye. Nou mèt vil Pòtoprens ba ou e tout lòt vil anvwazinant, e donk nou mèt tout ba ou, Pè de glwa, o non de Jezi. Nou pran menm responsablite sa pou nou kapab remèt ministè dentèsesyon ba ou, chak manm ministè dentèsesyon e ki epapiye patou ayè, la ou kote yo ye. Ou va beni yo, ou va akonpanye yo, o non de Jezi. O, nou remèt pwojè ministè entèsesyon ba ou, e sa yo ki an kou, e sa yo ki ankò sou papye. Seyè, nou konte sou ou, e kote n ap avanse vè yon dat ekstrèmeman enpòtant pou nou, ki va make twazyèm anivèsè ministè entèsesyon. Nou mande w tanpri nan lè sa a, ou va touche kè lè pli di konsa, kapab panse avèk ministè a, pou nou kapab aktive nou yon aktivite ki kapab make twazyèm anivèsè a. Nou konte sou ou, ou va ede nou, o non de Jezi. Nou pran menm responsablite sa a pou kapab remèt legliz evanjelik Mon Bèje de Kakas, pastè Michon Mackenson, madanm li, epi mwen menm sèvitè w avèk tout fanmi ki sou kont mwen an, e nou konte sou ou, e nou konnen ou va pran swen nou. E mwen sèvitè w, m mande w tanpri, fè m gras, kenbe m lakay ou, pou m kontinye travay. E fè m genyen konviksyon, mwen k ap pale sou konviksyon an, e m dwe genyen l dabò. e malgre jan sa ye. Ede nou, Pè, pou nou kapab kontinye. Se priye nou devan w. Nou pa priye an kalite moun ki bon, ki diy, ki kapab. E pawòl sa yo pa le non de Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire, la puissance, tous les siècles des siècles. Amen. Byeneme frè e sè, chè entènot des ondes, nou te kontan avèk ou nan lè sa a, pou nou kapab prezante w ministè dentèsesyon. E donk, se pou nou yon plezi pou nou kapab avèk ou. E se zanmi w, pastè Céis Wickson, e ke ou menm ki bezwen èd priyè, pa ezite ekri nou, piske demen si Dye ve, n ap Lamontay, vandredi ankò, n ap Lamontay. Ebyen, nimewo yo se 36 61 28 31, 39 16 81 89, 46 13 02 37. Que Dieu vous bénisse abondamment. Tu as détruit tous les murs, brisé les mensonges pour me retrouver.